salut, bonswa, byenveni sou chanèl paw la ki se Haïti Débat. Nan moman sa ke nou santi nou plis ke kontan pou nou kapab rantre lakay ou espesyalmente vin esplike w kèk pwen k ap fè aktyalite nan mond la. Vrèman enpòtan. Medam, mesye, n ap mande w si w fèk parèt sou chanèl paw la ki se Haïti Débat, n ap mande w pou kapab abòne sou chanèl sa, paske espesyalmente se yon chanèl ki la pou enfòme w kèlkanswa sa k ap pase nan mond la, ki gen rapò avèk nou. Paske gen bagay reyèlmente ki pa gen rapò avèk nou, ki pa vrèman gen anpil enpòtans, men gen bagay espesyalmente ki gen rapò espesyalmente a pèp ayisyen. E kèlkanswa kote nou ye, nou fè tout mwayen posib pou nou kapab enfòme w tout sa k ap pase, espesyalmente nan mond sa. Mèsi anpil paske w pa janm lage nou. Nou toujou la pou nou sipòte travay sa ke n ap fè isit la sou chanèl sa ki se Haïti Débat. Pa bliye lòt chanèl la jiskensike nan bay envestigasyon. Men nou menm nou la, n ap travay sou chanèl sa. N ap mande w si w fèk jwenn videyo sa, n ap mande w pataje l pou tout fanatik ki konn gade deba sou verite, pou yo arive jwenn nou la a, paske reyèlmente anpil nan yo ap rele nou di ke yo pa jwenn videyo. Sa vrèman enpòtan. N pase nan premye pwen k ap fè aktyalite. Medam, mesye, e konesans. Nou gen yon pakèt tan nou t ap pale de konesans sou chanèl Deba sou Verite. Men nan moman sa a, ann kite Deba sou Verite la pou yon tan, ann kontinye pale a espesyalmente sou chanèl sa ki se Ayiti Deba. Yè, m ap gade diskou prezidan Repiblik Dominiken an ki se Abinader. Medam, mesye, pandan m ap gade diskou sa a, Non sèlman tout cheve nan tèt mwen trasaye, tabyen dlo ka si kouri nan zye m. Paske yo konn di ke vòlè pa konn wont, men lafanmi vòlè, se li reyèlmente ki wont. Kite m di nou, pandan m ap tande diskou a, m ap gade kisa yo fè nan espesyalmente 180 ane ke yo fete endepandans, se bagay tèt chaje. Menm lè ke gen anpil bagay misye di ke se pwomès ke yo ye, men nan sa ke l di a, 80 pou 100 fèt ki son reyalite. M ta di nan moman la a, e nou menm, diskou endepandans plis ke 220 lane ke nou genyen endepandans. E diskou pa nou an, kisa ke li? Diskou konbe gang ke nou mete nan peyi a. Wi nou kapab fè l. Diskou sa a fè peyi a tranble anpil. Men si nou pa deplase la, nou pa al tande espesyalmente kisa misye di e kisa l fè nan diskou l la. E kisa tou ke li di Ayisyen yo fè ki fè l fè el muro fronterizo sa, ki se la verja, nou tout konnen l tankou verja, lòt moun di muro fronterizo, chak moun konnen l nan yon non diferan. Ebyen ke lè m ap tande sa, m ap gade yon Ayiti ki te atande Repiblik Dominiken, epi pou n gade, pou n wè yon Repiblik Dominiken, nan moman la, Ayiti te mèt fè Repiblik Dominiken te mèt fè 30 ane chita pa pega yon blòk. 30 ane. Pa janm konekte yon blòk, pa fè anyen. Sèlman leve, bale, epi kouche, dòmi, manje. Ayiti ap travay. Ayiti p ap janm ka fè ni 50 pousan nan sa Repiblik Dominiken fè nan moman la. Poutèt kisa? Paske yo gen yon lidè, yon seri de lidè ki pa pran pawòl nan men moun. Men nou menm, Men yo menm yo nan ofri nou kòb tou. Pandan ke y ap ofri nou kòb tou, pou nou pa konstwi lakay nou, misye ap pale konbyen de pil milyon lè yo antre sèlman nan touris. Medam, mesye, se bagay tèt chaje. M ap gade yon jounal, yon seri de Ayisyen ki soti avanyè, jis Nagwa. Yo sot achte, machin nan tèlman chaje, menm machin, menm machin pa ka mache. Isit nan Repiblik Dominiken, machin nan pral Sen Rafayèl. Machin nan soti espesyalman jis nan Nagwa. Dame ver, dame ver kòman yo rele chofè a ki t ap kondwi machin sa a. Te gen non misye la, ban mwen. Ban mwen si m pa twonpe m. M pa wè, m pa wè nan ki bò ki non misye. Ebyen ke pandan machin nan kas rive nan kanp, machin nan te soti a 4 è di maten pou l te kapab rive nan dwàn Jiman e Dahawong bonè, paske machin nan ta pral Sen Rafayèl. Pou yo te kapab debake tanto machandiz ke nou vin achte isit nan Repiblik Dominikèn. Te m di w byen, 5 Dominiken mete ansanm avèk yon Ayisyen, yo atraka machin nan. Yo pran tout lajan ke chofè a te gen, tout lajan Ayisyen yo gen. Se yon bagay terib, lè w ap tande pou machin soti jis Sen Rafayèl pou l vin achte jis Nagwa. Se pa jwèt non medam mesye. Pou l vin achte djanni tout tenten ke ki fèt isit la. E nou menm kot konesans nou? E nou di, se bagay ke mwen menm kòm Ayisyen, m pa ka tande lè yon Ayisyen kanpe pou l di ke nou te atande Repiblik Dominiken 25 ane. Kisa n fè al final? Nou negosye avèk yo. Yo menm kisa ke yo fè? Yo pa nan renmen lajan paske yo konn sa pou yo kreye pou yo fè lajan. Donk sa vin fè ke Lè yon moun gen lajan, yo pa rayi l. Yo konn tout sa pou yo fè. Nou menm, pi gwo pwoblèm ke n gen, depi nou wè yon moun gen lajan, nou rayi l. Moun sa pa ka gen yon biznis la. W ap wè isit nan Repiblik Dominikèn, biznis sou biznis. Moun ki rete nan Ozetazini ap wè biznis sou biznis. Reyèlmente, moun ap gen yon hink nan kè l, men li pa ka pale, li pa ka soufle. Bon, si yon moun ta konnen yon lòt ap fè mal, Gran pwoblèm ap rive. Tout bagay anrejistre. Ayiti non. Si moun sa gen sa la, reyèlmente l ap peye yon gwoup gang pou fè pò la pa ka debake li menm pou l vin sa l achte pou 100 goud nan lòt peyi pou l vin vann li a 2000 goud. Sèlman pou pa fè anyen. Yo mèt te bloke m lòt kote m ap vini la m ap di menm bagay la paske m pa santi m ka di yon bagay ki pa sa. Reyèlmente, medam mesye, diskou a fè tout cheve nan tèt mwen trasaye. Ann kite diskou a, paske diskou sa a li te gwo anpil. Pou moun k ap tande, nou gen dwa al gade l nan Telemicro, n ap wè espesyalmente konbe de pil bagay misye di ke l fè avèk kòb ki nan men l. Menm lè opozisyon an te di ke kòb ki nan men misye li pa menm travay a 50 pousan nan sa ke l di. Men reyèlmente, li pran lajan. Tout moun konnen li pran anpil lajan, men l travay tou. Sa se yon gwo verite. Medam, mesye, n janbe pwen, Repiblik Dominiken an konstwi e, kòman te di ko, e fete 180 lane endepandans sou Ayiti. Pa gen lòt kote endepandans sou Ayiti. Men ki bon, nou menm diskou pa nou, kisa n ka bay? Nou ka fè yon diskou di konbe zam ke nou bay bandi. Nada mas. Oye, tèt chaje. N ap pase lòt kote. Medam, mesye, Abinader kansela 600 mil sedola nan moun ki te enskri nan La Fuerza del Pueblo, espesyalmente tanbyen avèk nan pati PLD. Pa bliye ke m te di nou, yo te vini avèk yon sistèm. Yo mande pou yo te anrejistre tout moun. Pou yo te anrejistre tout moun. Nou tande ke m te di sa. Pa vre ke konsa moun te di pèsòn moun pa ka pale anyen de gouvènman. Èske m pa t di sa? M te di sa. Moun ki fèk vini la, yo gen dwa pa konnen sa. Men m te di sa sou deba sou verite. Jiska mentnan m te di Ayisyen yo pa pale nenpòt bagay. Ebyen, daprè deklarasyon ki arive jwenn nou, yo dekouvri anrejistreman sa a k t ap fèt la, se pou yo te kansela e sedola tout moun ki anrejistre espesyalmente nan pati La Fuerza del Pueblo. Kiyès ki fè l? Abinader. Ebyen ke nan moman ke n ap pale avèk ou la medam mesye, misye kansela 600 mil sedola pou eleksyon sa k sot pase a la, espesyalmente pou mesye sa yo pou yo pa t vote pou ni La Fuerza del Pueblo, pou ni PLD. Ebyen ke se menm yonn nan espesyalmente nan yon senatè nan PLD espesyalmente ki t ap bay tout bagay la, li di ke se jis apre yo vin wè ke Abinader te fè ripòte yo. E yo te konnen, men yo pa t janm konnen se pou kansela sedola ke Abinader te fè ripòte yo. Sa n ap di la a, se bagay ki konfime. E si w ta renmen konn se vre, ou mèt al gade diskou ki te fèt yè a nan Telemicro. Avan diskou a te kòmanse, nou t ap wè espesyalmente senatè a ki t ap bay tout diskou, espesyalmente li di ke yo konnen ke Abinader te ripòte tout sa ke yo t ap di, men yo pa t janm konnen si Abinader ta pral fè bloke 600 mil 100 dola. Ebyen ke pou l te kapab genyen eleksyon sa. Ebyen se sa ki arive fèt. E lòt pwen nou pral pase ansanm avèk ou medam mesye nan videyo sa a, nan jounal sa a. E lòt pwen nou pral pale, nou pral esplike w nan videyo sa a. Repiblik Dominiken nan polis sèlman, sèl polis ki pou bay sekirite. Li gen 36 mil, non 39 mil 900 polisye. Sèl polis sèlman. Nou pa pale de ikrin, polis, nou pa pale de moun k ap mache kou de ayisyen, nou pa pale de moun ki nan dwòg, k ap chache moun ki nan dwòg. Sèlman polisye, nou pa pale de ame. Li genyen 39 mil 900 polisye. Kote nou menm an Ayiti nou gen 11 mil polisye aktiv ki ap atande 11 milyon abitan. 11 milyon 800 moun, yo menm, yo gen 11 milyon 600 moun, yo gen 39 mil polisye sèlman. Eske nou wè n ap fè peyi vre? Non! L ap vrèman difisil, nou p ap fè peyi. Bagay yo vrèman tèt chaje. Ou konn sa k tiye m anndan dosye a? Lè yo parèt yo pote yon kòb ban nou. Yo di nou pa mete polis. Ou pa wè sa Ozetazini apèn soti la, li di ke li p ap sipòte lame Dayiti, sèlman l ap sipòte polis nasyonal la. Èske n konprann sa ke n ap di la a? Paske reyèlman anpil Ayisyen tande, men yo pa konprann. Poukisa w konnen li di sa? Poukisa l pa di li isit nan Repiblik Dominiken? Li pa fou, li pa anraje, li pa ka di yon bagay konsa. Paske polis dominiken yo pa kont, yo pa sou kont Ozetazini, yo sou kont Dominiken. Dominiken gen yon lame ki gen pi, ki gen mwen de, ki gen mwen de 66 mil sòlda. Apati de 39 mil polisi, apati de polis di krim. Nou pa pale de gad fwontyè. Nou pa pale de lòt bagay, nou pa pale de moun k ap mache kou de Ayisyen, moun k ap travay nan imigrasyon. M ap sèlman pale w de polis sèlman avèk lame. Yo gen 66 mil epik lame, moun ki nan lame a. Èske se Ozetazini ki te di yo kreye l? Non! Men nou menm jiskesi, se Core Group ki pou di nou men kisa pou n fè. Si Core Group di nou, wi, men sa m vle nou fè jounen jodi a, wi, rapidman nou fè l paske Core Group pale. Oye, medam, mesye, vrèman difisil, se Core Group ki pale, depi Core Group pale, fòk nou asèpte. Vin fè ke, yo toujou ap pran desizyon k ap bon pou yo. Depi yon peyi an sekirite, l pa bon pou yo. Yo kanpe jiskesi yo di non, yo p ap sipòte Ayiti nan lame Dayiti, men wi, y ap sipòte l nan polis nasyonal. Ki se konbyen? 11 mil polis. Men yon peyi ki vwazen w te atande, ki gen, ou gen plis moun ki rete nan lakay ou, ke peyi sa a kote w ap viv la, li gen 39 mil polis, polis sèlman, plis 66 mil lame, apati de lòt moun k ap prepare maten kòm apremidi. E menm Ozetazini sa a ki kanpe k di non! Nou pa sipoze fè lame. E se pou nou kapab gade, pou nou wè ke mesye yo fin fè ti lame Jovenel Moïse te vin avè l la. Yo pa dakò pou pèsòn moun nan lame sa mache a yon grenn zam. E yo menm, yo gen milyon epik lame. Milyon epik moun ki nan lame yo a. Eske n konprann sitiyasyon ke n ap viv jounen jodi a? Eske n kapab konprann sitiyasyon an? A vle di ke lè ke lespri se de bagay diferan. Lespri avèk moun sòt, moun ki renmen lajan se de bagay diferan. Pandan se tan mesye sa yo sipòte w sou pouvwa a, tout sa w gen yo fè w mete lakay yo. Si pandan, pon si akas demen si Dye ve, yo ta di w fè yon bagay ou ta di non y ap bloke lajan w nan ankò. E pa fòt nou, nou pa konstwi menm yon beny nan peyi nou. Bon gen yon pakèt politisyen sal, mwen m panse mesye sa yo, se nan otèl yo dòmi, yo pa menm gen kay nan peyi a. Kilè n ap soti nan sitiyasyon sa? Nou pa konnen. Guy Philippe nan mawon. Gen bagay m pa ka di. La m pap ka di sa men Guy Philippe nan mawon. Li pa Ayiti. A ou pa ta konn sa. Y ap chache l nan tout kwen pou yo fizye l paske l gen yon vizyon poutèt kisa? Ki vizyon l gen? E tire Ayiti nan sa l ye a. Èske w pa wè anpil moun pa pran sanksyon, men mwen menm m pran sanksyon paske m ap preche yon bagay ki sanble a vyolans, paske se yon gran verite. E ke wi, verite a li di, medam, mesye. Men toutan ke nou pa asèpte pou n tande l, pou n konprann li, nou p ap janm soti nan sitiyasyon sa ke n ap viv la. Mwen menm, aprè m ap pale avèk yon zanmi m, m di mesye m ap di nou byen, Etazini yo mèt te ban mwen pou jwèt ke m pa bezwen. Paske fò w konnen moun ki la k ap fè w mal, li fini ouvè pòt ou. Se menm sa Lawousi ap fè Ikrèn la. Li leve 200 mil sòlda avèk tank bagay eksetera. Li voye kraze yo. Lè li fini, tout ti Ikrenyen yo, ti pitit yo, epi l pran yo mete lakay yo. Li di, m ap kreye yon koridò pou nou, pou nou pa mouri nou menm, m ap sove nou. Se papa nou avèk manman nou k pa bon moun, men nou timoun sa yo nou bon moun. Konn timoun sa yo, Y ap pral prepare yo mete tout nan sòlda pou yo pral fè, yo pral fè yo vin kont menm peyi yo ankò. M pa ka dakò avèk yon bagay sa. M pito manje tè. M p ap vizit, m pa pral ret lakay ou monchè. M pito manje tè. E se si ke medam mesye, sa vrèman difisil. Gen bagay n ap tande jounen jodi a, nou pa t ap janm konprann. Pou mwen menm, m pa janm panse ke nou t ap rive nan pwen sa a ke nou rive jounen jodi a. Men wi, nan moman ke n ap pale la, nou rive ladan. Ann pase nan lòt pwen nan jounal sa, medam, mesye. Men pwen ki difisil ankò. Konn sa Abinader di nan diskou a? Li di ke Dominiken yo te konn pèdi plis ke 100 mil moto nan fwontyè yo. Apre bèl ha sa l fè a, ki se Muro Fronterizo sa, pa gen afè de moto ki pèdi ankò. Konn sa sa vle di? Li vle di ke se nou menm ki te konn ap vòlè moto yo, n ap janbe ansanm avèk yo an Ayiti. E pa fòt nou, nou tande men n pa konprann. E gon gwo bagay m ap di, Senyò Henry, paske se konsa gran frè l Abinader rele l, Senyò Henry. Lè li yon kote Abinader pa kite l pale. Paske Abinader ofri l tout sa ke l bezwen. Li sere lajan l isit. Abinader p ap ba l sanksyon. Men pandansetan Abinader ap di sa, m panse ke si misye se yon moun li te ye tou, dlo a t ap mouye l tou. Paske l se Ayisyen. Wi, si l se yon moun tou, li t ap swiv diskou sa a, fòk dlo a te mouye l tou. Plis ke 100 mil moto te konn pèdi nan Repiblik Dominiken an. Depi lè ke l fin fè berha sa a, ki se Muro Fronterizo sa l konstwi a, ki kasi fini la a, moto pa pèdi nan Repiblik Dominiken ankò. Konn sa vle di? Sa vle di Ayisyen yo pa antre vin vòlè moto ankò nan peyi a. Èske se Ayisyen ki konn ap vòlè moto? Maten kòm aprèmidi ap pran moun, e si w wè yo pran 5 Dominiken, yo toujou pran yon Ayisyen, reyèlmente, men toujou la majoria ki sa? Dominiken. Men kote Izo ye la ap manje, ap bwè la, si anpil fanm ki gen la, ki sa yo ye? Fanm dominiken. Kiyès k ap vin achte bal nan Repiblik Dominiken? Kiyès yo nan travay yo pran 50 mil dola k ap vin achte bal nan Repiblik Dominiken pou Izo? Dominiken. Bon, menm Ayisyen yo pa t ripòte sa paske yo p ap di anyen. Sa e bagay difisil w ap tande. Machann zen sèlman ki t bay li. Oye byen, Abinader di ke depi lè ke l fin fè bèl has sa, moto pa pèdi nan Repiblik Dominiken. Sa vle di menm diskou ke l ap bay, li tou fè w konnen w se vye moun, ou se bèt, ou se tout move bagay k ap viv nan peyi a. E si gen balgo, y ap bay lajan anba anba pou kantite touris ke yo ki yo genyen k ap vin vizite peyi a maten kòm aprèmidi. Pou Ayiti menm li pa janm gen yon grenn touris. Paske gen bagay nou pa konnen, anpil lajan antre nan yon peyi atravè de touris. Lè gen touris konn sa k genyen? Gen yon bagay ki rele movimiento de lajan. Kisa ki movimiento a? On egzanp, tout ajans machin ap fè kòb dèske touris ap antre. Menm moun k ap netwaye soulye ap fè kòb dèske touris ap antre. Odye, gaz ap vann an plis dèske touris ap antre. Estoran ap vann plis dèske touris ap antre. E plis moun tanmen ap jwenn travay dèske touris ap antre nan peyi a. Entonces, lè yo bloke tout sistèm touris ou, yo envesti lajan tou pou toujou kapab rete nan sa k rele inseguridad. Èske w panse gen yon touris ki pral vizite yon peyi kote k pa gen pa segoul? Kote k li pa gen asirans? Kote k pa gen lopital? Kote k pa gen anyen? Èske w panse ke yon touris ap pral vizite l? Non. Men yon peyi kote tout bagay ap konstwi nòmal, eksetera. Touris ap vizite l 24 sou 24. E yo menm, pandan se tan y ap fè sa, y ap di w men sa ke yo fè, men sa ke yo fè, men sa ke yo fè, men sa ke yo fè. Y ap envesti lajan bay yon pakèt gwo enbesil ki la pou dirije w. Epi se yo menm k ap pran lajan anba anba. Pou yo menm, menm yo menm wi, pou yo pa konstwi nan peyi yo, pou yo pa met sekirite. Ou konn sa vle di kounye a, ou konn sa k vin fèt? Pandan se tan w ap pran lajan, moun nan pandan se tan moun nan fin ba w lajan, epi l ap pale mal de ou menm. Menm lè se pa ou menm, ou sal tou. Ou sal tou. Kòman pou nèg la fè kanpe pou nèg la di ke plis ke 100 mil moto te konn pèdi depi lè l fin fè bagay sa, moto pa pèdi ankò. Li pa menm bezwen di Ayisyen yo pa vòlè ankò. E a kiyès l ap itilize ou menm menm? Sa l vle di pa la? Li vle di se ou ki t ap vòlè moto a, se nòmal pou kanpe pou di, non, non, dlo a mouye m tou. M p ap dakò avèk sa ke w di a. Dlo a mouye m tou. Men, Realmente, lè w pa gon moun k ap panse pou ou siempre, w ap toujou fini mal. Se yon bagay ke anpil moun pa vle tande m di, men m ap toujou di l la. Paske, sa k fè m pi mal, m pa wè anwo, m pa wè anba, jiskensi m pa konnen ki lè, ni ki jou, ni ki nwit, n ap soti ke nan sa ke nou ye a. Men! Kòm m konnen gon Bondye nan syèl la, ki toujou la, ki kouche men l pa dòmi, k ap swiv tout bagay, m panse ke yon jou, Bondye kapab etire nou nan sitiyasyon sa ke n ap viv la. Medam, mesye, nou renmen w anpil. M ap fè tout posibilite maten kòm aprè midi pou n kapab rankontre avèk ou. Esplike w kòman tout bagay ap mache, espesyalmente nan mond sa. N ap retounen touswit avèk yon lòt videyo. Bye bye.